Depi tou piti, nou aprann Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Agrikilti mache kòtakòt ak transfòmasyon. Sa ede nou konsome pwodui yo sou divès fòm, garanti yon pi bon kalite, elatriye. Ebyen, kite m fè nou vizite atelye transfòmasyon ORAFAD ki twouve l nan Foje, nan komin Okay. Foje gen repitasyon pou zòn ki pwodui anpil bannann, manyòk ak pistach. Lè w tande sezon rekòt, pwodui yo anpil e zouti ki pou transfòme yo pa disponib. Sa lakoz pwodui yo te konn gate e peyizan an pa jwi rekòt li vre. Gras a finansman Fondasyon Digicel atravè Konbit pou Chanjman, nou rive kreye yon espas e achte aparèy ki pèmèt estoke, transfòme ak anbale pwodui sa yo. Pwodui yo transfòme nan bon kondisyon. Plizyè moun jwenn travay e nou kore pwodiksyon lokal yo.